Si ke w ap gade videyo sa, ou pami ajan Medicpam yo ki genyen pou misyon pou al reprezante Medicpam oprè de plizyè famasi ki genyen nan komin nan, nan objektif pou konvenk famasi sa yo pou yo rantre nan pwogram Medicpam nan. Salut, Pwofesè Rousseau. Nan videyo sa, mwen pral ban nou kèk ti teknik de baz men ki nesesè pou ka konvenk 95 pousan de famasi ke ou pral envite pou fè pati de pwogram Medicpam nan. Premye teknik la li vizib e se la tou mwen pa vle nou pèdi twòp tan. Piga w al pèdi twòp tan pou w ap entwodui tèt ou oprè de famasi a, famasi a pa bezwen konnen kiyès ke ou ye, li pa gen tan pou l tande w kon li pral di kiyès ke ou ye. Toudabò, w ap gentan genyen on mayo Medicpam sou ou, w ap genyen on badj Medicpam nan men w, donk famasyen an, l ap gentan konnen kiyès ou ye, ou pa bezwen pèdi plis ke 5 segond pou di famasyen an kiyès ke ou ye. Dezyèm teknik la, se 2 mo enpòtan ke mwen vle ke nou menm nou rete sou li, paske se 2 mo sa yo ki pral pèmèt ke ou konvenk famasi yo depi nan premye 5 segond ke ou pral pale ansanm avèk li la. Premye mo a se solisyon. Dezyèm mo a se opòtinite. Mwen se entèl entèl, jodi a mwen vin ba ou yon solisyon ki pral pèmèt ke ou debouche sou yon pakèt opòtinite. Solisyon sa, li rele Medicpam. La ankò, piga ou pèdi tan w, w al defini oubyen w al eksplike famasyen an kisa yo rele Medicpam. Si ke li bezwen konnen, l ap mande w, lè sa ou ka pran tout tan w pou eksplike l kisa Medicpam ye. Men fokis sou 2 mo sa yo, solisyon avèk opòtinite. Si ke w ap pote yon solisyon, sè ke te deja genyen yon pwoblèm. Fò w ka konnen kounya pou atikile pwoblèm nan byen bay famasi a. Pwoblèm nan, rezon ki fè ke jodi a la, m ap pote yon solisyon ba ou, se paske gen yon pwoblèm. Pwoblèm sa, mwen pral moutre w li, kòman pou rezoud li. Ki pwoblèm ki genyen? Genyen 3 pwen esansyèl pou di famasi a. Premye sa ou pral di famasi a, premye pwoblèm nan, se ke genyen twòp famasi nan komin nan. Li di, o, e vre wi, nan menm ri a vre, l ap gentan wè nenpòt 5 a 10 famasi, li wè ke e gon pwoblèm deja, ou gentan mete l devan l. La, li pral tande w. Dezyèm pwoblèm, ou pral di ke, men tout famasi sa yo, yo vann menm pwodui yo. Efektivman, lè w ale nan famasi yo, yo tout, yo vann menm pwodui yo. Twazyèm pwoblèm nan, sè ke genyen twòp famasi, famasi yo vann menm pwodui yo, e twazyèmman, lòt pwoblèm nan ki pi grav ankò, yo tout, y ap vann pwodui sa yo avèk menm piblik la. Ou di men pwoblèm nan, kounye a ou pral di ke men ki enpak pwoblèm sa genyen sou ou. Byen senp, pou fin esplike l yo e pou di l ke akoz de twòp famasi, akoz de menm pwodui ke tout famasi yo ap vann e akoz de se menm piblik la k ap achte pwodui yo, ebyen ou genyen yon vant ki trè ba, ou pa vann ase pwodui pandan ke ou depanse milyon 20 pou achte pwodui yo. E paske ou vann pwodui, ou pa vann ase pwodui, pwodui yo, yo ka rete, yo ka vin ekspire nan men w e ou vin gen pwoblèm pou ka renouvle stòk yo paske ou pa ka pede achte menm pwodui yo pandan ke se menm valè a ke w ap vann toutan, rezon an genyen twòp pwodui, genyen twòp menm pwodui sou teren an. Boum! Famasyen an kounya, li pa ka pa tande w. L ap di, waw, vrèman, se pwoblèm nan. Kòm kounya ou fin di l pwoblèm nan, kounya ou pral di l men solisyon an. Solisyon an se Medicpam. Pa ret kanpe twòp sou Medicpam. Ou pral di ke m ap ofri w yon posibilite kote ke ou ka liste sou entènèt. medikaman ke ou genyen yo. E sesi, w ap fè l gratis, ou p ap peye yon goud pou sa. W ap liste medikaman yo pou w ka fè medikaman sa yo disponib ak tout Ayisyen, kèlkeswa kote ke yo ye, pou pèmèt ke Ayisyen an, kèlkeswa kote ke li ye a, li ka konnen ki pwodui ke w ap vann, li ka tou achte l nan men w, oubyen li ka rezève l pou l vin pran l demen oubyen nan inèdtan. Kiyès famasyen ki pa ta enterese avèk yon pwogram konsa e li pa bezwen depanse yon goud pou sa? Ou fin ba li solisyon an avèk 2 ti kalmo sa yo, liste tout medikaman ke li gen yo, donk l ap vin gen yon paj entènèt e medikaman sa yo l ap disponib avèk tout Ayisyen kèlkeswa kote ke li ye. Èske ou enterese? Kounye a, si li pa sifi sèlman pou bay solisyon an, kounye a an nou di ke ki opòtinite ke l ap jwenn? Byen senp. Opòtinite a, se pa paske li pral vann plis medikaman, paske ou pa ka garanti sa vre. Ou ka di l ke ou pral vann plis. Men ou ka di l ke Lòt, sa ke ou ka fè avèk li, paske n ap ba ou yon paj entènèt, tout pwodui ou yo, tout medikaman yo ap liste sou paj ou a, kounye a li fasil pou ka mentni yon envantè virtyèl oubyen yon envantè elektwonik, kote ke a nenpòt ki moman, 24 sou 24, ou ka ale sou sit sa a, pou ka fè yon mizajou de envantè sa, pou ka wè konbyen pwodui ke ou genyen, pi enpòtan, l ap pèmèt tou ke ou jere stòk yo, paske lè w ale sou sit la, pou w ale sou paj pa w la, pou w ka gade pwodui ou yo, ou ka chanje pri yo, ou ka mete pri, ou ka ajoute pwodui, ou ka retire pwodui, ou ka mete kantite pwodui ke ou genyen yo. Kounye a, ou ka jere stòk la pou di ke ou te genyen, pa egzanp, 20 omeprazòl, ou vann 10 ladan l, donk li tan pou ou pou ale achte, pou ka ajoute plis pwodui omeprazòl nan envantè ke ou genyen yo. Opòtinite ke w ap ba li ankò, se ke li genyen yon paj entènèt ke lemond, se pa sèlman Ayisyen ki gen aksè avèk li, li aksesib a tout moun, kèlkeswa kote ke yo ye a, e li pral pèmèt tou ke famasi pa l la ki nan zòn bò lakay li a, ki nan ri bò lakay li a, pa egzanp, si ke se yon moun nan ri Lakwa k ap chache medikaman sa, pa egzanp, nan ri Lakwa, lè moun nan tape, pa egzanp, omeprazòl, se famasi nan ri Lakwa k ap parèt avan, e toutan moun nan pi pre li, se plis chans ke li genyen pou moun sa li menm li jwenn medikaman sa nan famasi pa l la. Men kijan ke ou pral pale avèk famasyen yo, avèk pwopriyetè famasi yo pou konvenk yo pou yo menm pou yo ka rantre nan pwogram nan san ke yo pa peye on goud, san ke yo pa peye on santim, ou ka ofri yo, yo menm pou yo jere envantè yo, stòk yo, men ou menm tou ou ka di ke antan k ajan Medipharm, si ke ou pa gen tan pou fè l, nou ka fè l pou ou e ou p ap peye on goud pou sa. Solisyon, opòtinite. Nou wè, mwen poko janm eksplike famasyen an kisa Medipharm ye, paske li pa enpòtan pou li, se pwoblèm nan ke mwen vin rezoud pou li, se solisyon ke mwen pote pou li, e lè l fin aplike solisyon sa, li pral debouche sou yon pakèt opòtinite, men pi enpòtan, li pèmèt ke yon pasyan pa oblije ale nan 50 famasi pou l al chache yon medikaman. Sou telefòn li, li ap tape, pa egzanp, omeprazòl, epi yon lis famasi ki pi pre pasyan sa ap parèt, pasyan an l ap chwazi famasi ke li vle a, e lòt sa ou ka di, ou pral di famasyen an tou, gen yon seri de pwodui, se sèl li menm ki genyen yo, imajine ke pwodui sa yo, gen yon moun k ap chache li, ebyen, moun sa pa bezwen ale nan 50 famasi, li tape medikaman sa, boum, famasi pa w la parèt, li achte l, ou fè kòb e pa gon goud ou pral peye avèk Medipharm. Si ke ou menm, antanke ajan Medipharm, ou aplike teknik sa yo nan fason ou kapab, men ou pale de pwoblèm, solisyon, opòtinite, kwè m si w vle, w ap konvenk 95 pousan famasyen sa yo, yo menm pou yo fè pati de Medipharm. Lè yo fin di w wi, yo aksepte pou yo fè pati de Medipharm, w ap pran non yo, non famasi a, w ap fè foto famasi a, foto deyò famasi a, pou tout moun ka wè famasi, pa egzanp, Sentàn, e w ap fè famasyen an oubyen mèt famasi a ba ou yon imèl, w ap fè famasyen an ba ou yon nimewo telefòn, e l ap ankò mye si yo ba ou yon nimewo MonCash avèk WhatsApp, paske lè yon pasyan ale sou sit la, gen yon medikaman ke li bezwen achte. Pa egzanp, li ka bezwen omeprazòl 50 miligram, men famasyen an pa gen 50 miligram, li avèk, sou menm sit la, li ka klike sou chat kounye a la, epi li ka otomatikman tonbe sou WhatsApp famasyen sa, li ka kòmanse pale avèk li pou di ke mwen bezwen tèl medikaman, mwen wè ke w genyen l, èske w ka ban mwen a 25 goud, oubyen konbyen kòb ke li vann. Nou kreye yon sitiyasyon kote ke pasyan li menm li ka kominike avèk famasyen an san ke yo pa bezwen deplase pou yo rankontre oubyen san ke pasyan li pa bezwen pran moto pou l ale dèyè yon medikaman oubyen pou l al pale avèk yon famasyen. Lè apre sa yo fin di wi, sa ke w ap fè kounya, ou genyen, jan nou di a, w ap pran non famasi a, imèl famasi a, nimewo famasi a, adrès famasi a, e kounya ou pral di ke w ap genyen nan men ou antan k ajan yon lis medikaman, w ap chita ak famasyen an, w ap di non medikaman yo, si ke famasi a genyen l, ou tcheke l, si ke li pa genyen l, ou pa okipe. Pa egzanp, e nan lis la, pral genyen Advil. W ap di famasi a, èske ou genyen Advil? Wi, mwen genyen l. Genyen omeprazòl. Èske ou genyen omeprazòl? Non, m pa gen omeprazòl, ou pa kite l. Genyen Buscopan. Famasi an, èske ou genyen Buscopan? Wi, mwen genyen l, tcheke l. Epi apre sa, w ap remèt, lè w fin fè tout sa yo, non famasi a, enfòmasyon famasi a, w ap remèt fòm sa avèk nou, nou menm ki se ajan e ki se Medipharm, w ap voye l ban nou, swa ou skanerize l oubyen fè foto l pa WhatsApp, n ap antre medikaman yo pou famasyen yo, epi nan mwens ke 40 èdtan, famasi sa a, l ap live, l ap an dirèk, lemonn ap genyen aksè ansanm avèk li. Si ke genyen medikaman ke famasi a genyen ki pa nan fèy ke nou ba ou a, w ap inikman ekri yo. Ekri yo byen pou nou menm pou nou ka wè yo. E apre tout sa fèt, ou menm ki responsab famasi sa, ki jwenn famasi sa, n ap ba ou aksè sou sit famasi a, ou menm famasyen sa, ou ka al kote li, w ap moutre l kijan pou li aksede paj li a, pou li ajoute pwodui, pou li retire pwodui, pou li chanje pri, fason ke li vle, tout lè fwa ke pwodui ke l ap mete yo, se pwodui ke nou menm Medipharm, pi devan nou pral apwouve yo pou yo ka parèt, pou yo ka aksesib o gran piblik, kèlkeswa kote ke ou ye. Si ke ou genyen kesyon antan k ajan Medipharm oubyen anketè, anketèz, pa ezite kontakte nou pou nou ka ba ou plis enfòmasyon paske nou gen yon misyon, se pou nou rann ou ba fè w reyisi 95 pousan lè ke ou menm w al pale avèk yon famasi, paske n ap ba ou tout fòmasyon nesesè pou lè ke ou rive pou pale tankou yon pwofesyonèl, pou byen atikile e pou ka konvenk famasi sa a oubyen famasyen sa a pou li vin rantre nan pwogram Medipharm nan. Mèsi, pa ezite poze kesyon, pa ezite kontakte nou, nou la pou ou, pou nou ede w reyisi nan demach sa a ke ou pral antreprann pou ka kontribiye fason ke w konnen nan devlopman sante nan zòn bò lakay ou. Mèsi.